Nan dosyen chef gang Boudba, mesdames et messieurs, e individu sa kap dirije gang Mariania, ebe gen yon gwo eskombi ki eklate antre de komiser gouvernement sa yo, ki se Ronald Richmond, e puis komiser Muscane. Nan mou mwana pale la, fok nou dou, ebe yon gwo toal la kap boule antre de messieurs sa yo, pou chef Ganga Boudba ki komisè Muskade ta debake pou al fouke nan pos sa lune, e se la a plume pral montè sou do komisè Richemont ki pa kontan, e fè de deklarasyon ki fè an pil moun 6 pek, e ka pman de eske komisè Richemont nou se pata da kon fiyolo ak chef Ganga Boudba, apre deklarasyon ki komisè li mèm li fin fè, e se lo an pil moun apre komisè Richemont fin fè konè, kelke swa chef ki debake sou juridiksyon lan son sivil ouye nepot bagay karivou ebe la, an pil moun sou rezo a trove ke komiser Richemont pale trok le an pil moun kompren ki kote msye di men li kampe eske komiser Richemont nan gang nou pa kone eske komiser Richemont a proteje gang nou pa kone ebe la videyo sa, mèdames et mèsyè nou pral fortan de deklarasyon met o tel la nou pral fortan de deklarasyon Richemont E gen tete ki di men mou fe go rale men evini. E ki bay tout detay. E sou prezans chef gang sa. Bout ba nan hotel. E be didi a mèdames et messieurs nan po salu. E nan videyo sa mèdames et messieurs. Telman gen kouzik pali franchman. E nou djol toutok. En toutka ou sou tv lakay iti.com. Nou konta rejou nou ankon yon fwa nan denye videyo nou. Pou aswe mèk wè di a mèdames et messieurs. Wè te konik te boni koutou moun. Aboni, like, pataje, komante. Po m ka pataje avek nou, po m ka fwantipa li sou li, e Et... m ka li lan la anpon salu. M chwazi pa fè trope komantèr sou dosye sa, parce ke dosye aparet flou. Se bandan, mwen tan de komiser Muscadin, mwen tan de komiser Richemont, mwen tan de egalman Didier Saint-Just, ki se mette hotel lan, epi mwen gande mwen kont, gen yon gi sou wosh, ki donk gen bagay ki patro kle. Par ekzamp, Monsye Otella, Komisèr Mouskaden, Monsye Fayre, Pal, Mekon dek vlel ko pa vlel, Monsye kon sol bagay ki nan l'espril, Nan zon li fonksyonè, sous parle sous département que la il fonctionner bandits pas droit exister là c'est ça seulement selon commissaire muscadin il eu information chef gang Maria Nian, s'apporte salut on a parlé de bas, petit bébé Remarquez de paroles, je ne parle jamais sous le dossier ça. Je pas écrit sous soldat. Je ne pas observé, je ne suis pas suivi, je ne pas je ne pas cherché Mais l'homme-temps des réactions, commissaire Richemont m'étonnait. Le commissaire Richemont, mis a les droite au but, lui montrer que M. Cadin, son, son adversaire, M. Cadin parce que en communication chaque fois utilisé une expression un mot un verbe chaque chose à à il a une signification propre à clé. avant même de faire toute considération et puis de bail information sur ça je me suis demandé le ministère de la justice Foube te bouch nan kouze sa. Bon, bavle nou dim gen bouch kabrit nan. Men, si dosye sa patrete rapide, sa mabdi la, ma peze fos ou sa mabdi ya. Si dosye sa patrete rapide, mabdi l kle, ka pap gen mordom. I mra li eksplikey. Si dossier ça entre Muscadin et Richemont, pas traité rapide, capable ke, de mordre d'hommes. vous me dites, vous me dites ça. Dans la déclaration Richmond fait que M. dit que quel que soit Nègre, même si vous en autorité, dépendant la juridiction, là, ou pas chef ou son civil, quelque part, Monsieur, est capable de raison. Mais... tout peyi a konen muskade se yon komise gouvedman, e par rapor ak menas mishye gen sou dole, muskade pap deplase yale don zon, san ke l pagen negarvel ou bien l pagen li pagen zad misou li. Sa de bien, oui. Sa m ap di la pou n pa kom si bali interpretasyon panon. Paske mwen men, mwen tende moun yo mwen map analize situasyon an. Sa ve di, kone san muskaden ki deja gen an pil ale, an pil moun nasou dol, ki gen, ki gen anten sou li. Paske gen pil bandit pa vle, wè, misyo, ta remen jwen misyo non posisyon pou yo finak li. Sa di, muskaden pap jom deplase ale nou espas, San ke l pa gen nega vel, san l pa gen zanm nizole Kounye la, le riche moun di Si yon neg deplase vide nan juridiksyon, etc Son sivil ouye Sa di, nepot baye karivou Aroske, tan dewi, oui, sa mbral di nou an Muska de Senego kay <laughs> Tane bien Muska de Senego kay C'est là le fait à terre. Ça veut dire, monsieur, qu'il a une obligation pour la au Souvent, l'élever, l'aimé besoin. Parce que c'est la caille l'aimé, n'est pas Muscadez par Danip. Par contre, si vous comprenez ça, m'a dit là. Muscadez pas de Miragouane. C'est Negro Ça veut dire que Muscadez a une obligation pour l'aller justement au CAI chaque fois le besoin. Bon, e koun ya, si muska de al refan mil. E pi lè la bre tonel kwa zan richmon nan breyan, richmon dil pa chef, li paryen do a sigye la zam sou teritwal la. Eske nou wè sal kapase la? Bon, bon mba le pi lwen nan refleksyon sa, paske talen adim gen, talen adim gen bouch kabrit. <laughs> en so jan. <laughs> bon mba le pi lwen, bon mba le pi fon nan sa. Richmon, Matan de komisya m ap di tèt moun, eske msye mesurè sa l ap di yo? Paske nan intervensyon komisya, msye pouve ke l montre ke l gen pouble a muskadè. Alos, m ap di n verite, sa richmon di yo nan tan normal, se salye wè. Se pa paske ou fanatik muskadè pou patan de verite anon, nan tan normal, sa komisè richmon ap di ya, se salye wè. Mais ouais, chaque n'a pas parle de vous bon, Regardez ça, vous montre une le là. Côté bandit, privé population des libertés. Ils ont théorisé population alors que même vous même fait tête, ils ont passé comme sauveur population. Et c'est ça, oui. Manipulation masse la fait. Ils ont créé condition pour mettre dans condition où pas qu'à vivre. Alors que ils ont fait une sentie, c'est eux-mêmes qui sauveur c'est eux-mêmes qui libérateurs. Parce que, attention, ça veut dire, le fait que nous venons Haïti, qui pa n'est e pas Haïti que nous avons dans le temps, Haïti dans le temps et pas ça, nous avons aujourd'hui, c'est un Haïti spécial, c'est un Haïti qui paraît exceptionnel. Commissaire Richmond, monsieur le commissaire Bombalako. Ce n'est pas parce que je défends Muscadet, parce que je vais rentrer dans le dossier Muscadet tout à l'heure, mais l'intervention a poussé à faire une réflexion-là. Ça, est so, correct dans le temps normal. Mais dans Haïti, je dis, qu'il pas normal, monsieur le commissaire. Parce que les gangs armés, ils n'ont pas de juridiction. Ils vont aller côté, ils vont faire ça, ils vont tout le gens côté. Commissaire Richemont. Se avan e la, wigan, gwen antropone tombe la, nan babou la komise, esk kon kon ki esk ki touye antropone sa? Ki esk ki dou siye pa gen, paton prens ki touye, ki touye antropone la, la ka yon komise? Se gran jounen, wigan, yon debake sou plas dam nan la, yon kid da pe yon ti fi, oubliye ba yon sa, meche yon komise. Se gran jounen e gen yon paret la, yon yo frise yon antropone la, Yo, yo vide bal sou li gwojounen wè nan, nan mitran viro kaj avan e la wè. Atensyon. Sa le di ke neg aksam yo pa gen juridiksyon. Yo opere kote ou vle, le ou vle, jan ou vle. Sa di, kelke swa neg ki kapap gen, debil gen bon informasyon, li kal tra konbandi, alos li ta suboze fel nan lod, me kounye la. Jean-Paul a déjà montré, qu'on parle comme si à l'aise vraiment Muscadin. Ça veut dire que, moi même, ça me comprenne, Muscadin parfois assez de confiance pour le partager une information sensible avec vous. <laughs> tenez bien la société. <laughs> ça veut dire, tenez bien. Muscadin parfois richement assez de confiance pour le partager avec lui information aussi sensible. Yon aussi simple que ça. Moun bo garanti Si muska den se a ken tap rale Li tap informe komise a ken Moun bo garanti Si e tigwav li tap vini Li tap informe Meme jan te fe lavan ye Lavin tigwav li informe komi, komise a tigwav La komise a Elliot Pierre Li di lavin tigwav Sou we muska den tre nan juridik Son ansan l pa nou Se paske wow. l pa fon konfians Yo rele mti reyelte li so gay Moun de bien Et je me parle de l'information que ça m'entendait, ça m'entendait, ça m'apprenait. Mais commissaire Richemont démenti Bouddba, pas dans le sud. côté lié, commissaire, c'est qu'on connaît, côté Le Commissaire Kadine Plus. Commissaire, il garde une plus, oui, s'il vous plaît. Il garde une plus. Parce que, bon, dans ces on nous dit que... Bon, prenez, pas le monde a live là. On dit, Nerlin n'a la. d'information. Di Epi mdi, ne o ne li ne man sou bay? Ebe, fòm tout bay sa ki verite ya. Jemi man chal si. Mari Karol Oseyan bay ou informasyon, bay ekzamp. Epi mdi, a e pa vreman ti wap bay Mari Karol Oseyan, men koun ya fòm tout di, moun nou fè san pil sou rezo sosyal yo. Mwen bay ou informasyon, moun di, o te te man ti wap bay, men tout bay sa ki verite ya. Seye de nan mende? Sou esti men mpa bay verite ya? Tout bay versyon ki bon an? <laughs> Ça bien. Ça veut dire que si vous dit Boudba pas dans le sud, c'est parce qu'on a contrôle Boudba. Parce que comme ici, on a information le Et bon, je vais le faire une saisie. Pendant que je là, information qui est Boudba, Monsieur pas Mariani. Si M. Tamariani, peut-être c'est Jodya. Attention, la société. Est-ce que M. Grain, Eske l nan sud m pa konen Sof ke depi avan yer Le ba la pale Mon fon koutet ate a map cheke pou mwen Eske misyo la Paske tande bien Gon kote chak maten Gran bonen misyo ak plizye soldat Toujou albenyen Nan onsous ki nan ru ODM nan Tande bien chak maten Map vene gyo ate ya Se baske la polis bon. Ayo melange chak maten Bout ba Avec plusieurs soldats... Ils ont toujours un sou Qui n'a pas eu de nom Non Mariani... Après nous� nous voidable, ça ils ont posé un mot... Dans la tête de l'homme de la Ça fait quelques jours là... On n'a pas remarqué Boudba... Qui avait un nom de là... Ça veut dire monsieur pas Mariani... Si n'est pas Mariani... on n'est pas côté Il pas du côté de dans le sud... Mais il n'est pas Mariani... Ça veut dire qu'il y a une possibilité... Pou informasyon komise muska den bay la, tag den verite la don. Koun ya si ou menm ou di muska den bay manti, bout ba pala ou kon kote bout baye. Komise Richemont ka e de pe, ya di nou plis. Di nou plis met la, di nou plis. Paske sou di li pa nan, li pa lout bo wa. Se pasko kon kote liye, e ben di nou plis ton komise. Fa kache bagay yo, mi go, moun, yo bon ti plezi. Sou an vi fon pas, son vi e rev, yo ba yon problem akou. Men yo di yo pat konen sinek yo ta bandi. Ça, c'est des qui sont sorties dans Port-Salut. Parce que le dossier a éclaté. Nous a entendu toutes les versions, on a tout ce qui s'est Parce que, jusqu'à présent, il y gens dans la zone sud qui ont dit que les eh bandits ne le pas dans la zone où il y a là, est-ce que nous checkons sur les Est-ce que vraiment... Parce que ça n'arrivait pas forcément au bout de bas. Mè kapap gen bandi vre te soti nan lot zon ki ateri nan sud. Paske muska den un l par kon zon nan. Trebyen nan, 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 nan. E pa, e pa, e spas pal. Sa ka rive. Ok, sa ka rive. Mètenan, si gen informasyon jis kabre zan kap di, nek yo ta pran direksyon zon ki rele kap antye. Donk, Kapantye yo di ke se apre ti pon lo fin ki te mache kapantye lo ap soti nan por sali sou bo goshe. Ta sanble goun espas la ke neg yo la ap bambile. Koun ya fote a cheke paske pa gan yon di ke se verite. Men informasyon yo ap pataje. Gen informasyon soti por sali ki di ke efektivman neg yo te anba. Se ke mwen te reyel te lis mbakadou eske se vre yo te la. Mais m'a parlé à plusieurs mouns pour salut qui dit oui, ne gyote ou en bas. Donc la police dans port salut yotande ou bien yotatande quatre mesdames qui tapent dans le plaisir. Donc mesdames ça, yon kon habitue trip à ne qui kon vide dans l'hôtel hôtel là. Et ça m'a dit tout à l'heure, yo ni là, n'importe la gyon bon vie vous fait. Et mesdames ça, yon tout disponible pour <laughs> vous. Yon tout, ou placer aussi sur commande, <laughs> ou placez-vous sur. bien? <laughs> Ça veut dire que... Donc, cependant, mesdames, il y a des cartouches à péter dehors. Là pour là, il y ce muscadin qui parle. Et c'est ça qui fait de la confusion. Parce que je vais faire des ça va être tout à l'heure. Là, il y a des Mesdames, il y a parlé. Donc, avant commissaire Richmond, Devine fait faire discours, ne faire là, likes, ne parler de toutes Est-ce que, justement, t'en es bien est-ce que justement d'ailleurs ceci est tellement vrai Boudba tellement pas présent dans Mariani cette tigresse qui fait live a montré des gars la police fait dans Mariani la société qu'elle ok on pas qu'à dit monsieur Paul salut mais monsieur pas Mariani ceci est tellement vrai si monsieur Vin Mariani c'est pendant ma parler là ceci est tellement vrai ce deuxième chef-là, c'est Tigresse qui a pris la presse, qui a montré des gars la police dans Magani. Logiquement, tu a bout de fait ça. Écoute bien la société. Le métham, tu cartouches de toi. Et puis Et puis Et puis rapidement tu as payé ton toll, tu as sauvé. sous miroir, descendre par des hôtels-là qui en face un petit kiosque. Otel la apre, an otel li gen yon pasrel. Sa se me dam ki tan den ou ki di sa. Men Didier va di sa. Didier met otel la, di se li men. Tande bien, oui. Misiye, telman gen yon tradisyon an sa. Mbap defan muska den. Mese dosyat gen flou ke mpa kompren ni. <laughs> Haiti. Baye wapazil nou. Sa wè di ke... Est-ce que le commissaire Richemont parlait à la commissariat pour salut? Est-ce qu'elle questionnait tous les policiers Parce que il y quatre mesdames dans l'espace dans un le moment, Muscadet débarqué, mesdames, ils sont c'est C'est sorti, non tol que sont allés, ils sont passé, Et c'est plaisir au travail en dedans, mais d'après ça, mesdames, dames ont dit pas de les bandits. C'est pendant qu'il vous tiré de vous. et puis là, dit que c'est Muscadet, Muscadet, et puis vous pété au Ki nou gen pil diversyon ka fet. Eske Muska den gen rezon, mpa konen. Eske Richemont gen rezon, mpa konen. Sebandan, sa solman mwen menm Jus kabre zanm kenbe, Depi avan gyer, Bout ba misye Pamaryani. Paske mdi nou gon souse Misye generalman Vinben chak maten ak soldali, Ki nan, On souse ki nan ru ODM nan, Depi avan gyer, Nou pa rou marke misye Vinben nan souse la. Ki nou, misye Pamaryani. E sosi e telman vrem dou ke, La police fait pile de gars, Mariani. C'est deuxième chef, la tigresse, qui prend caméra à la presse pour eh. montrer des gars. Eh. Mais ce n'est pas bout de bas.